Clarissa, ou rele m ou di m vin tann ou la, sa fè 30 minit depi m kanpe la. Pa vre? Peter, se jis yon ti reta. Eskize m, sa p ap pwodui ankò. Sorry. Sa p ap fèt ankò. Ok, mwen vrèman prese la, e paske Bea pa menm konn si m sòti menm, pale rapid. Peter, ban m di w yon ti bagay. M vin la, m pa vin pase sou kat chemen. Paske m se yon moun ki trè dirèk. Afè de bagay mennaj w ap pale m sa pa enterese m. Mwen menm sa k enpòtan pou mwen an se genyen w nan vi m. Peter ban m di w, ou wè m prè pou m sakrifye m pou m gen w nan vi m. Kòm yo di depi yon fanm koze a yon nèg sa se bagay pèlen. Whatever de sa moun di, mwen menm m prè pou m sakrifye m pou m gen w. Vle ou pa, jan w vle l lan, m ap gen w nan vi m. Pa ti presyon w ap ban mwen. M pa konprann Clarissa. Mennaj ou oubyen frè w? Mwen m jenòm nan m pa rekonèt li non, menm mwen m pa konprann li tou. Ah Clarissa, m gen avni m pou m jere, dayè m gen madanm mwen, tout sa yo sou kont mwen, donk m ap vin pran bal nan men vakabon la pou pèsòn moun li ye. Sa w ap di konsa Peter? Pa ale Peter! Peter! Sa w ap fè konsa? Ou wè sa w fè menm? Kisa m fè w? Bon m pa konprann ou. Ou vin jwenn de moun ap pale w annik antre de pye w nan konvèzasyon moun, ou annik kanpe la san moun pa te envite w. M pa konprann ou, fè m konprann ou. Sa m ye pou ou? Bon Clarissa, mete w nan plas mwen, kisa w vle m fè? Nan plas kisa? Pou santiman ke mwen genyen pou ou. Ki bagay santiman w ap vin pale m nan la? Mwen pase tout chemen kochi pou m ka rive genyen w nan vi m. Sa se nan ou menm, sa se nan ou menm, mwen m pa di w pase nan chemen kochi. Ou konn konbyen tan mwen genyen depi m ap mache la, depi m ap chache pou m ka wè, pou m ka pale ansanm avè w. M ap plede rele w nan telefòn mwen pa ka jwenn ou. Sa m ba w regle mwen. Men poukisa w pa ka konprann mwen? Konprann ou nan kisa m di w? Ou vle se yon chemen pou m trase pou w ka konprann santiman ke mwen gen pou ou? Sa se sa w te vle. Pasyans mwen tèlman long pou ou, m ap tann ou fin rayi m nèt, epi apre sa, w ap renmen m. E m pa konprann ou. Ou genlè pa tande kreyòl. Mwen pa renmen w e m p ap janm renmen w. Jan w a vle a, e ou menm k ap fanm pa m nan. E se ou menm. Rete la. Ta sanble w sot fimen pwèl ou. Non, sa w ap di a ou poko janm wè. Ou gen pou wè, ou gen pou viv reyalite a, tande. Kiyès sa? Mèsi. Mèsi. E sa m dwe fè la, Bondye? Tout jan m pale ansanm avè l, li ka konprann mwen. M konn sa m ap fè, m ap pase a plan B kounya. Bon, si Kenson konn bagay sa menm, pou jan manzè voye m anlè la, monchè, m ap pran fawouch nan men misye. E jan m ye la genlè pye m, de pye m lou l ap ba kale. Jan m ap gade la, manzè, bagay yo p ap dous non. Mwen mèt boule m jodi a, m ap fout swiv manzè, m fout konn boule m. Yo, kote w ap kouri antre la? E nan lakou manman w a papa w ap kouri antre la? Ou pa wè gen sekirite la? Oh, m pa konprann ou ti grapyay. Kot sekirite a? Oh, apa m devan w non, ou pa wè m devan w non? Nou pa bay moun respè menm non nou menm Ayisyen. Ah bon? Ok sekirite. Gad yon dènye modèl 12 nan men w, sa e pou tire pousyè? An ok, e sa w di? Pa gen pwoblèm, m ap pote patwon an plent pou ou. Ok, e sa w di, ti gele, pwochèn fwa m a fout yon kout ba li. Pa gen pwoblèm. Vòlè. Everything you know is in your mind. Ebyen, sa m ta fè la mesye? Ti bagay sa yo m bwè yo twòp, m gen nan bwè twa la. Fanm k ap domine m konsa. Ban m fè yon chita la, pye m fè m mal. Ban m fè yon chita la. Kèt mesye, Clarissa, Clarissa. Poukisa m ap panse avè l konsa? M renmen l. Tout mwayen m pase pou manzè fè m jan de bagay sa yo. M pale ansanm avè l. M ale nan kad de zanmi. Li pa konprann mwen. Clarissa, kisa w vle m fè ankò? M pa kretyen. Monchè, si l ap derespekte m konsa, m p ap ka, m p ap ka kenbe l konsa menm. Fò m fè yon jan kanmenm. M vle a la fò m gen Clarissa. Si se 3 kout dlo pou m jete, pou m al jete nan bitasyon m, fò m jete l. M ap fè l respekte yon nèg andeyò. Manzè pèmèt li menn avan li derespekte m anpil. Manzè fè m wont anpil menn. Bon, si patnè a te la ankò, manzè ta fè m pi, pi mal toujou menn. Mwen boule m, m ap jete 3 kout dlo pou manzè la, pou m fè l respekte moun. Pa nan tenten moun. Wè Clarissa, a nou 2, mwen menm m konnen fò m gen yon kanmenm pou frekansite sa w fè m nan la ankò pase. Nèg andeyò sa m fò respekte m. Mezanmi oo, gade koze mesye, bagay sa m pap janm bliye l non. Men, sa Naldo vini l fè m la, kòman m pral fè pou m rekonkeri Peter ankò, kote m ap di Peter m renmen l la, gade sa l fè m, pou jan m konnen m renmen Peter. Piga Peter pa vle pale avè m ankò non. Ou wè si Naldo ta fè m pèdi Peter, mwen k konn sa m ap fè l. Kote m jwenn Naldo, m ap fout l yon sèl kalòt oubyen m ponyade l. Paske l fout twò soumoun. Pou ti gason ou pa ka wè m ap pale avèk moun mwen, en, pou l vin kanpe, pou l vin entewonp mwen nan konvèzasyon m. Sa fout dwòl menn. Bon kòman m pral fè e Peter vire l pa menm okipe m menm. Peter vire l pa pale avè m. Bon kòman m pral fè m ap rele l nan telefòn li pa pran apèl. E m pa konn kilè pou mwen m ap rale ti bab ti nèg la. M tèlman renmen ti nèg la. Epi pou Naldo ta fè m pèdi l tonnè boule m. Kenson di m li bezwen m la menn. M pa vle misye bay de bagay Clarissa pral pale m la non menn. Misye di m li bezwen m ijan menn. Ban m tann misye menn. Si misye bay sa l ap pale la m ap santi m wont wi papa. Epa misye k ap vin anba la menn. Yon misye bòdè menn. Tankou misye li la m pa fre menm non. Ay genyen nan kò l Jezi. Monchè menm swe m gentan swe la papa. Sa k genyen frè? Poze menn. Gad misye menn. Mwen pa nou papa yon ti reta wi menn. M te pase kot yon ti lady anba la menn. Lady an anba ranse. Sa k pase? Sa k pwopoze w? Madanm mwen ap banm pwoblèm man. Ki madanm sa menn? Oh oh. Bon e pou sa m rele w la menn. Bagay serye n gen pou n pale la menn. Sa w di m la menn? Sa fè mwen w lage m nèt. Monchè, m gen bagay pou n pale la. E sa k fè m vin kote w la menn. Se sa k ta pou fè tcheke, se sa k ta pou fè w tcheke m vre menn. Non, e pa fòt mwen nan moman yo la m pa t gen tan baz. Ou pa gen tan, sa w ap jere konsa? Esplike m pral esplike w Dodo. Tann mwen monchè. Vide sou mwen anba. Ann pale. Yo! Nou pa wè e n pa pale. Madanm mwen vini baz. Sa w di m la menn, ti manzè vini menn? Madanm mwen ateri sou mwen la bout sou. W ap byen pase, w ap byen pase. Bon, ou wè sa m di w kot yon ti lady m sot la madanm mwen ap ban m pwoblèm. Madanm mwen bon. Yo, kite m esplike w baz. Ou ta wè m nan pwoblèm. Vide sou mwen, vide sou mwen. Monchè, gen yon ti patnè m te wè manzè poste sou pwofil li, sou stati l. Pandan m t ap gade stati l, m te pale ak manzè nan yon sans, manzè te fèmen sou mwen, m vin ap rele l m pa janm ka jwenn li, telefòn li, m pa konn si m vin bloke l mwen menm. Kounya baz, se gade m gade m wè manzè ateri sou mwen lakay la. Ki bagay manzè fè w la menm? Kòman bagay la menm? Monchè m pa konn si se plan manzè avèk tout kòsmòs, gade m gade m wè manzè ateri sou mwen lakay la menm. E kòsmòs raz menm, bon si w te gon fanm ansanm avè w andedan menm. Yow, e misye konn ki stil de nèg m ye zanmi. Monchè m pap ba w manti m mal reyaji menn. Nèg sa e bay mawozo misye ap jwe tousèl. Misye pa janm gen tanperaman granmoun menm non menn. Mwen m mal reyaji papa. Depi avan yè a menn, nou pa gon bon akò nan kay la. Mèt di w m poko fè fanm nan edèk non frè. Voye kaka. Bon kaka kap voye mwen, m poko menm touche fanm nan, menm yon ti bo sou bouch m poko fè pou fanm nan non baz. Wap trete m ni mawozo lèm gade w Lè m antre soti, m te soti, lè m antre, m pral pran fanm nan pou m al kraze, foto kiyès m wè sou ekran manzè, foto patnè l te poste a. Kisa l di w ankò? Ki bo sa menn? Mwen menm kap fè kaka wi frè. Kiyès fanm nan mete sou ekran lan menn? On atis wi menn. Si w nan mond sinema w ap konn Modesty baz. M kòmanse santi m raz anba jalouzi sa wi menn. Dèfwa menm mwen m pa ka konprann tèt mwen non menn. M fè jalouzi a pou anyen wi bro. Ou raz anpil nan sans sa wi menn. Yo, se paske w bay bagay jalouzi sa twòp priyorite menn ki koz ou nan bagay sa menn. Yo menn, m santi m raz a bagay sa. Fòk ou jere may ou menn. Bagay sa menn ka fè w fè sik, ka fè tansyon menn. Yo, depi lè manzè vin la menn, m poko janm pase yon bon moman avè l non menn. Se yon bagay jalouzi, jalouzi, jalouzi wi bro. Mwen m pap bay vi a, imedyatman l parèt la, m te gen yon ti pwoblèm avè l, m rezoud li touswit menn epi m mande ala baton frè. Pil bann bagay makak m ap pede fè menn yo. Ah monchè ou raz monchè, ou pa ka di m w ap jwe bagay manzè vin la menn se al met plezi sou fanm nan menn. Monchè m konn sa m pral fè. Se plezi pou al mete sou li apre sa la menn pou fè manzè alèz. Men sa m ap fè. Pita m ap pase la m pral achte yon ti wonm. M te gen la wè pa, m t ap byen distran la menn apèn li fin la m pral pran youn talè la wè pa. Achte tout sa w di m yo la menn, bon wè la menn. Si w e bò lakay la w te la m t ap, m gon sòs pwa lakay la m t ap tou ba w la. Non monchè poze w, m gon sòs pwa lakay la la, rive m rive la baz. M pral pran pòz m al benyen la, m pase ti sòs pwa m, m pral met plezi pou manzè baz. M pral pase met ti wonm mwen rèd nan tèt mwen la baz. Rive sou manzè menn konvenk manzè pi byen pase bro. M pap rete non kite m rive menn. Pa gen pwoblèm non. Fò m al prepare tout bagay pou m byen jere manzè pita la bro. N ap pale frè. N ap pale wi baz. Ye ye fè pridan wi menn. Misye nan pwoblèm la menn. Misye ap jere tout bagay sa. Misye depi sou fòm li m te gentan wè misye yon nèg konsa li ye menm menn. Misye fè fè jalou pou nenpòt bagay menn. Kyèt. Epi mwen menm la m te kè m te byen sote la wi menn. M panse misye se bagay Clarissa pral pale ansanm avè m la menn. M pa ta pral wè kisa m ta pral di misye si fi a mal pale ansanm avè m se l ap repouse m toujou menn. Kyèt e m ale m al bwè ti tafya m tande papa. Lè misye wè la misye ap ban m nouvèl sa k pase. Lage m papa. Naya? Naya? Chérie. E kwè w te di m mennaj ou ap vin kote w jodi an? M wè l vini wi, m apèn sot voye lokalizasyon an ba li. Ah. Se nan kèk minit ankò l ap rive. Ah ok. M pa konprann pou m monte chita la. Kiyès ki nan pòt la? Oh, mon amour. Chérie, kòman? Anfòm bby, ou gentan leve? Laura. Wi. Vin non. Ok. Oh, bonsoir. Salut. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Anfòm. Se a demwazèl sa m ap viv, cheri. Laura sa se ti gason m t ap pale w de li a. Ok. Ok, Laura se Flaco, Flaco se Laura. Se te yon reyèl plezi pou m te rekonèt ou wi. Mwen menm tou, m kontan sa. Enben ok. Cheri m tèlman kontan wè w, anfen. M kontan wè w tou bebe. Bon, se domaj m p ap ka fè anpil tan non. Ou gentan prale? Wi, se yon bagay m ta prale regle epi m di pou m pase konn kay la. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm. Sa k enpòtan se ke ou konn kote m ap viv, ou rekonèt moun m ap viv avè l la. Nenpòt lè w anvi wè m ou ka toujou pase. Ou pa oblije tann se mwen k ap voye lokalizasyon ba ou ankò. W ap vin wè m pi souvan. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm non. Enben ok, dakò bebe, m mete w deyò? Wi. Ok. Bon, ti cheri m ale wi. Enben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m te kontan wè w. Mwen menm tou. M ap vin tande. Laura, m mete. Dakò. Bon, cheri, men sa m te pote pou ou, te mèt li pa gwo, men m panse w ap asepte l kanmenm. Ok, dakò, mèsi baby. Pa gen pwoblèm. Ok. M ale. Ok, m antre. Ok. Naya, vin pale. Kote w jwenn ak ti vagabon sa? M panse yon moun serye w t ap pote a. Kote w te gentan konn ti gason ap trete konsa Laura? Kounye a m sot prezante w yon moun la apèn kounye a la w gentan wè vagabon. Antouka, depi sou fòm figi l nou gentan wè se yon nèg a pye l ye. Ata konsa prete l prete moto sa. Epi w pa gen sa pou m di m granmoun m fè sa m vle. Si w pa ka di byen pa di mal. Kounye a w sot wè moun nan w gentan wè fòm figi l pa bon sesi sela. M fè chwa m fè sa m vle. Humm antouka se yon bo ti gason wi fok mwen kraze relasyon sa kanmenm. Kèt mesye jodi a la afè travay la m pa kwè travay sa konte non la. M M pa kwè non, m pa kwè. Byenke m te pale avèk Sony, m te di l nenpòt sa k genyen m ap rele l. Bon, an tout menm m ap panse pou mwen. Kèt! Jodi a fè yon semèn de jou wi. Ah, fò m al kontwole boutèy la wi. Ah non. Ayayay! Men granmoun nan. Ay, men djaz la. Ah non. Tande afè bann m pa ka bay 5 minit. Aprè m bwè sa m ap konnen. Ah jodi a m ap fè jounen an ap bwè. Afè travay la m pa ladann menm. M pa nan travay. Papa, m santi m fatige. Sa w gen cheri? Sa k pase? Papa, boutèy sa e pou ou? Wi, pou mwen wi. Pou mwen. Yon boutèy pou fredi. Mwen m pap gen fredi ankò. Sa k pase? M te bwè ladan l. Sa k pase? Ou te bwè ladan l? Wi. Si se te yon pwazon l te ye? Hein? M pa t konnen. M jis. Mete w ajenou. M panse kòmsi se te pou vant fè mal. Mete w ajenou. Ou sipoze aprann respekte lè w wè yon bagay ou pa konnen kisa l ye pou w pa manyen l. Wi papa, men m pa t konnen, m panse kòmsi, m te jis kòmsi m santi yon vant fè mal, Vwala, m pran ti tat la. Vwala, ou alèz avè m, men poukisa ou pa t mande m? Ou pa t la, w t al travay. Oh, mwen se wi. Sa ke la chèf? Mwen anfòm, mwen. Kòman sa ye menm? Bon, yè ou te di w ap rele m mesye Willy. Bon, m wè w pa rele m. Bon, m oblije vin kote w pou m konnen sa k pase. Monchè, m te di w m t ap rele w vrèman, men sa k pase jodi a la, m gen yon bagay m ap jere, m pa pral travay. Ou mèt ale, w a vin demen si Dye vle. Dakò? Ebyen oke dakò chèf la, m pa gen pwoblèm non. Demen si Dye vle m ap tcheke w. Ebyen oke, ebyen oke, demen si Dye vle bonè bonè. Oke, pa gen pwoblèm. Dakò chèf. Dakò frè m. Oke. Ey, ey, mesye Willy, m ta prale m t ap bliye di w sa. M wè gen yon ti apyoran anba, yon ti soumoun anba a. Lè m ap antre a, misye soti e sèl men l rete pou l met nan kòlèt mwen. M ap antre, misye aprann ke èske m pa gen sekirite nan baryè a, tout bagay. Misye menm pwomèt mwen l ap ban m yon kout bale. Gade, m pa konn se devenn m devenn avè w. Madanm ou nan po m, eskize si m di sa, madanm ou nan po m. Epi m wè, m tande misye se sekirite w, li nan po m tou. Alò, m ap pote w plent pou misye. Si w pa fè misye rete, tout bagay gen fren, mwen m ap frennen misye. M ka fann figi misye pou ou. Ou konprann sa m di w la? Eskize si m pale konsa paske mwen m pa, depi lè madanm ou te fin kilbite m la, ke mwen m pa asèpte bagay sa yo mwen menm. Wi, mesye Willy, e sa m te vin esplike w la wi. Desann anba, m al kote w anba. Mwen pa gen pwoblèm. Soumoun, soumoun. Ebyen, mesye Sony ou mèt ale, pa gen pwoblèm, m ap jere sa, oke? Pa gen pwoblèm non frè m. Dakò. M swete w fè sa. Dakò. Non, tout bagay ap oke. M ta swete w jere ni madanm nan pou mwen, ni restavèk ou a tou. Tout bagay ap oke. Dakò. Dakò? Yes. Bonjou madam, bonjou. Bonjou. Bonjou madam, kòman w ye? Anfòm, gras a Dye, ou menm? Gras a Dye, trè byen. Ok. Oh, sa k pase ou pa al travay jodi a? Mwen pa ale non, m gon bagay m ap jere jodi a la. M pa al travay demen si Dye vle m prale. Ebyen ann antre non madanm, ann al pale nan chanm. Dakò madanm chèf. Oh Loud, apa w ajenou? Papa mwen ki mete m ajenou. Ebyen de pwòl sa li fè kèk dezòd. Leve non ebyen, m ap regle sa talè. Dakò, mèsi manmi. Ok. Bon madanm pitit, sa w fè la? Pou w vin jwenn timoun nan ajenou, leve l. San w pa menm mande mesye a kisa l te fè, a kisa l pa fè. Epi, e pa mwen menm ki te pote l 9 mwa nan vant, depi m di l leve, se leve. Dayè, wi. E pa vre, se papa l, sa se yon mank de respè. E sa w panse? Ann kite sa pitit, on zen m te vin ba ou. Ban mwen. Bon, m pap ka ba ou l ankò, paske m wè mesye a la, mari w pa al travay, m pap ka ba ou. Men ki bagay mesye la sa? Ban m zen, anplis nou gentan fè kè m cho. Ban m zen. M pa ka rele w nan telefòn ba ou l, ou renmen zen. W ap fè m pa dòmi aswè. Mesye a la, m pap ka ba ou zen, paske l anpil. M ap vini, sa se lè depi mari w pa al travay, lè pou w pran plezi w avè l, m pral lakay mwen, m a rele w. Si m pa vini, m ap rele w nan telefòn ba w zen. Enben ok madanm. M pa rete non. Tande madanm. Ah wi cheri, nan mete m deyò. Ok bebe. Dakò madanm cheri. Ayayay! M ap gade pou m wè si m pap bay rezilta. Sanble l move wi papa. Te m pran yon lòt kou ankò. Ayayay! Fò m gade m wè aswè a la si m pa bay rezilta. Kraze sou mwen. Tèt chaje. Ayayay! Aswè a m ap wè vrèman vre si Dayana p ap respekte m. Paske aprè 2 kou m pran nan boutèy sa, m ap wè si l p ap respekte m. Paske m konnen baton dans la glace. Ou menm te bezwen depi avan e pou frekansite sa w fè a, kòman w fè fè l? Ki frekante? Sa m ye pou ou? Ou jwenn m ap pale a yon moun ou vin kanpe ou entewonp mwen nan pale m jiskaske w fè nèg la ale, sa w ye pou mwen? Tande m, tande. Men ou konprann ou pa konprann mwen menm? Ki bagay w ap vin di m nan la? Kòman konprann ou nan kisa? Mwen m panse depi lè m te fèk kwaze w, m te deja wè e madanm ou te deja. Gadon tenten, an e konsa w ye, konsa w ni pou yon fanm epi l madanm ou? Men. Kounya la pou ozo w, pou vin entewonp mwen nan pawòl m a ti nèg la, kounya m ap rele l li pa janm pran apèl mwen akoz de ou. Oh, m t ap pi byen, m t ap pi byen. Akoz de ou kounya ti nèg la pa janm pran apèl mwen. Èske w wè sa w fè? Oh, sa pa yon pwoblèm, m t ap pi byen kontan si misye ta bay. Mwen m pa wè kisa w wè nan misye. Yon moun ki renmen w mwen m fou pou ou, ou pa wè sa ou menm w ap mache bay. Gade, sa se pwoblèm pa w. Poukisa w pa konprann mwen? Sa se biznis pa w. Ki bagay w ap fè la menm? Pa janm pèmèt ou fè m sa ankò tande. Pa janm pèmèt ou fè m sa ankò. Pa janm. Malandren. Oh. Ki bagay manzè fè m la mesye? Manzè ban m yon move kou la menn. Jan m ap gade la, si m pa pote pou fanm sa menn, m ap trennen, gad mache l anba. Li pa janm pa anfòm e m p ap bay vag. M ap plede bay san nan bouch la, m ay fè yon ti dlo sèl. Ye la. Konnen men. Bon poutan men, sòti mwen sòti la men, yon ti fèt m prale la men, m pral yo envite m la men epi yon patnè mwen gen k ap pase kote m la, l ap vin rann yon bagay mwen la men. Oh, anben pa gen pwoblèm non patnè m. Men nou p ap kwè jodi a men n ap kwè kanmenm ok. Pa gen cho men. Ya. Tèt chaje man. Gade moun ki sou nou mesye. A ki lè fèt la menm ye la freo? Bon ou fèm mete rad dat sa ou pa janm ale. Ah bon nou pral ale talè nou pral ale nou gen yon patnè m kap vin kote m la kap vin rann mwen laptop mwen laptop la te gen yon bagay m te aktive sou li m pat kapab dezaktive l ok talè nou pral ale. Si pòt la frape wi freo banm al gade. Anben ale non al gade se pa freo m ki deyò ale non. Bonsoir. Bonsoir. Kòs pa la silvouplè? Li la wi. Ou ka antre. Ok. Sak gen la? Ba nou la, sa kap bay la. Bon se. E pa m ap tann ou la non baz. Epi aprè m vin la ou fè m vin la pou bon. Chita. Ba ou. Monchè oh, chita non, chita non men. Yo mwen Se kote ti dam nan ou konnen. Ti dam m tap pale w de li a men m te pase la men li m di banm tou rive la men. Anben ak pase menm, ap pase avèm menm. Kot laptop la menm? Banm gade sa l genyen pou. An, ou konnen. Monchè, nou pa gen tan pou nou pale anpil vre non, men m pral nan yon ti fèt la avèk sè m la. Bon, m al pran laptop la vre pou nou, pou nou ka ranje tout bagay. Enben ale non menn, ban m gade m wè sa m ka fè. Pa gen cho non bro. Ok. Chaje menn, laptop la papa. M vin aktive bagay la sou li, m pa ka dezaktive l menn. Ban m gade m wè sa m ka fè pou ou. Chaje papa. L ap gate laptop. Nan, sa l genyen la menm? Sa l genyen la menm? M ka si fin ranje li menm, m ap gade pou mwen. Li pa gen yon gwo bagay menm, yon mòd sekirize ki te moute sou li. Mwen di m la menm, m pa konn anyen nan bagay sa yo non papa. E wè m wè laptop la nan menm, manman m voye l mwen, m pa konn anyen ladan l non papa. Dja menm, m dezaktive li menm. Ou gentan fini? Oh, lontan monchè, gade pou wè. M gentan ba li lontan wi. Eh, tèt chaje, lòt semèn ankò vin pou m. Fò mwen te. Wi, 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 yon gwo bòs li ye. Wi, yon gwo bòs. Men sa k pase freo, m pa prete non menm. Yo, se kolòn mwen ye, m pa ka pa di w sa non. An pasan, ti sè w la bèl anpil wi menn. Hein? Ti sè w la bèl anpil menn. Wi, sè m nan bèl. Antoulèka papa, wè afè bagay sè bèl sa, pa janm di m la w kontan de wè si w ap pède di sa la papa. Si frè m nan tande papa, La, ou gen pou jwenn pa, ou gen pou pa ka janm met pye w la wi blòdè. Ou tande? Yo, si l bèl m oblije di l menn. Yo, sorry si sa deranje w bro, e pa t entansyon m pou m te deranje w konsa non menn. Ah freo, m pa wè l di anyen la k mal pou w reponn li konsa. Bon si m bèl. Sa gen w gade m mal konsa freo? Wi. Wi menn, monchè patnè m menn. Bagay yo konsa. Ou antre anndan sè m? Antre non, al gade si frè m nan pa, al gade si frè m poko leve. Anben, m pa prete non kolòn. Ou ale? M pral lave men. Nan toulèka men, kòm m wè l gentan fè 6 è 61 la, nou pral lage pye nou papa. Yo, ban m ale non men. Bon, antoulèka men, mèsi men paske ou antre bagay la, mwen patnè m men. Pa gen pwoblèm, non kolòn. Bon, mwen gaz pap ka la men, li pa te ban m manje diri la patnè m. Bon, mwen bèl diri. On di te di envite m nan fèt la men. Bon, kilè n ap wè la men? Ah, m ap rele w. Ya, pa gen cho men. Lè n ap tonbe. Ye. M pral fin ale anndan. Franchman, si m konnen konsa m pa t ap vin isit la non. Zanmi m nan te gentan di m sa nan koute kè m kòmsi m renmen nèg la m oblije fè gwo sakrifis sa pou li l pa menm gade sa gwo menm. Antouka, lavi sa s on leson pou mwen. Wè la, m pa pran kouri antre anndan chanm nan non. Medikaman m tou nan men m la, ti jiwòf mwen rèd rèd ladan l. E gwòg mwen rèd nan tèt mwen. Aswè a la cheri, ou pral konn jwenn. Wè la kounya la baz, dezèdtan, kanpe. M pa konn si l ka aprann talon ti sexy. Madan marye! Baby. Ça va? Ça va, chérie, et toi? Mon amour, aujourd'hui c'est ton jour. J'aimerais bien vouloir de vous faire savoir le goût de mon amour pour toi, mon amour. Wow, t'es sérieux, Kenson? Yes. Tu vois bébé, je suis plus que sérieux. Désolé baby, son m anvi sa vrèman vre paske sa te vrèman manke m. Malerezman m gen règ mwen m pap ka fè sa. Ou seryez bby? Bien sûr. Pa serye wap pale a wi? Wi. Fè m avwa. Paske pandan tout semèn nan m te la ansanm avèw. Non fè m avwa bebe, j'aimerais bien savoir, fè m avwa. Se pa paske m pa vle, pandan tout semèn nan m te la ansanm avèw ou t ap inyore m sa pat janm nan lide w e m te vrèman anvi sa, désolé. So baby ou pa bezwen tris pou sa, m panse pou pran pitan ok. Dayè madanm ou m ye, m pou ou deja ok. Dakò? Mesye, kòb Willy a menm fò m degaje m pou m fè tout mwayen posib wi pou m ba misye kòb sa paske misye te pale avè m semèn ki pase a. Fò m fè tout sa k posib wi pou m ba misye kòb la. M pa konn kote kòb sa ap sòti la non. Sa e pa vòlè ti chofè a k ap vin la? M pa kwè e lakay mwen ap vin tou. E kiyès ki ta dwe moute yo kay mwen?